Ke m fèk bagay epi bagay yo chanje nan telefòn nan. Ou poko gen dènye modèl la. Ou poko gen kontwòl sa a. M poko fin gen bèl kontwòl sa a, men se peze, peze. Gad lè peze souse a difisil pou Toto. Vous savez pertinemment que Toto a toujours le mot pour rire. Mwen gen, ou konnen m te konsète avèk nouvèl sa a, donk, e fò m fè ti pale. Wi, wi. Pou m ka. Toto, m sûr et certain, et ça nous a fait plaisir parce que depi nan tout debi show a, ou te la avèk nou, ou gade tout patisipan yo deja, tout moun ki patisipe deja yo. Nou konnen ke ou te gen de très belles collaborations avèk Mikaben. Pale nou de kolaborasyon sa yo, Toto. Monchè, m ap di w, depi Mika piti, li te konn vin lakay avèk Lyonel, lè Lyonel ap vin anrejistre mizik li yo. Donk, se yon piti m toujou renmen, Ati Lyonel, Mika, e tout, se la famille. Paske fanmi Laraque la trè byen avèk fanmi Dubois depi piti. Donk, Mika se kankou fanmi. Lè misye vin ret isit, mwen menm tou, m te isit. Ò, misye se bon zanmi Pascal depi piti. Donk, misye, nèg yo gen relasyon mizikal san rete, yo te nan fè menm gwoup. E mwen menm tou, mwen te konn al akonpaye Mika. E fò m di w, antwòt, ke Mika pi koni isi ke an Ayiti. Sa vle di, lè w di m isit la, de ki kote w ap pale? Nan ki makèt? M ap pale nan makèt Kanada a, nan makèt Monreyal, l al jwe Chicoutimi, l al jwe nan tout kote, nan tout kwen ke nou ale avèk Mika, Wesley, Pascal, pitit mwen, Hugo Valcin, Daniel Bellegarde, te gon ekip k al akonpaye misye. Misye jwe devan anpil moun nan Monreyal, nan Frankofoli, an plizyè fwa. Li jwe nan tout festival ou konnen ki enpòtan nan Kanada a. E misye te trè koni. Misye se yon nèg, li te gen yon seri de mizik ki te pase nan radyo tout tan. W ap pale de Radyo Kanada, se pa radyo pirat ke Ayisyen. Radyo Kanada, nan radyo djaz, radyo sesi, radyo sela. E te gen, misye te gen, si w te gen zèl, yon mizik ke yo te adore isit. Depi misye jwe, nou konn jwe nan, ki jan yo rele bagay sa a? Epi se foul se repete, pa gen sa, pa gen plas pou vire zepeng. E fò m di w ke Mika te otan renmen ti jèn yo ki ap jwe avè l yo, otan l te renmen granmoun, menm jan avè m, ki te jwe a papa l pandan bokou dane. Paske apa Caribbean Sextet, se nou menm ki te toujou akonpaye papa l nan tout sware. Donk, Mika te renmen nou, te tout ap mande m, èske w renmen akò sa yo, èske w renmen mizik sa a? E mizik ou wè Ayiti se a, misye te deja kòmanse ap konpoze l depi Kanada. Superbe, superbe. Se vre, pa egzanp, nou gen yon moun la ki rele Edouard Emile. Misye di nou, c'est vrai qu'il y avait un bel article qui avait été écrit sur lui dans la presse canadienne en 2005 ou 2006, quelque chose comme ça. Corneille lui a même rendu hommage sur Twitter. Et Corneille, son artiste international. Men Corneille se yon atis mwen akonpaye avèk Pascal depi lè m fenk antre Kanada. Ah, ou akonpaye Corneille tou? Oh, wè, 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 m akonpaye ni Corneille, ni yon bann gwo, gwo, gwo atis. E sou menm sèn kote, e se pa fasil, kote Mika te jwe a, menm jou a avèk Luck Mervil, te genyen anpil, se pi gwo sèn nan e se menm sèn nan. Donk, lè yo pran w nan menm sèn e Frankofoli, se pa nenpòt kiyès ou ye. Ok? Se menm jan a Ti Wesley, Mika, mwen menm, Luck Mervil, nou ouvri anpil pòt pou lòt Ayisyen rantre. Beautiful, beautiful, beautiful. Se sa ki enpòtan. Mika se yon nèg ki ouvè, li ouvè tout pòt sa yo pou anpil. Mika mennen m yon bann kote ke m potko jwe. Ou konprann? An Kanada. Mika k mennen w kote sa yo, kote ou poko jwe yo? Wi, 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 Mika, Michael Benjamin, Ti Mika. Li mennen m anpil kote avèk Pascal, mwen di w, Hugo Valcin sou bas, Daniel Bellegarde sou konga, anpil, misye te gen yon ajan ki te trè, trè, nèg sa a, li brase serye. Misye te foure m nan anpil, anpil, anpil festival. Yè, ou te di mwen ke malgre tout gwo dimansyon ke misye genyen nan milye kanadyen an, nan milye entènasyonal la, pa nan teritwa kote ayisyen yo ye sèlman, dyaspora ayisyèn nan, ou te di m ke malgre tout bagay sa yo ke misye genyen an, misye te deside on jou, li di w konsa ke l ap tounen nan peyi l, l ap tounen Ayiti, fò l al fè yon travay Ayiti. Mwen te nève sou misye. Misye di m. Ou te nève sou misye lè sa a? Wi, m nève sou li. Paske misye vini, li te lakay la avèk Ti Lyonèl, avèk nèg yo te gen òkès, avèk Pascal, Wesley, epi misye di m, a, monchè, m ap tounen Ayiti. M di, a monchè, sa w ap di la a? Ou raje ou gon ou tèlman bèl karyè isit, epi ou pral tounen Ayiti, sa w pral fè Ayiti la a? Misye di, monchè, mwen menm m pral dèyè, m pral ranje peyi m, m pral, se fò m pote lame pou peyi m. Mwen di, kèt! M sezi lè misye ban m repons sa a. Misye di m se fò m tounen. M di, men poukisa w ap tounen? Ou gon bèl karyè isit. A, e fò m al ranje peyi m mwen, m pa ka rete, bagay, misye ban m menm bagay ke Pascal vin ban m apre, fò l al ranje peyi l, bagay. Ou konprann? Mwen menm m pa konn pou m al ranje peyi m, de isit etan, m ap fè bagay pou peyi m. Waw, waw, waw. Se sa m panse mwen menm. Toto, ti mesye yo, yo jèn. Yes. Ou sou fowòm nan avè nou, e m si e sèten ke nan menm moman ke n ap resevwa mesaj lan, ke misye pass out, misye ale a, m si e sèten se prèske nan menm moman ke w resevwa l tou. E ki efè sa te fè sou ou nan moman ke w t ap resevwa mesaj sa a? Mwen menm m ap di w, m ta pral jwe yon showcase de trè trè grann enpòtans kote te gen 129 òkès ki ta pral jwe. Ou te voye imaj sa a pou nou. Wè. Wi, lè m pran mesaj sa a, Pascal rele m, li di m Ti Jude, Ti Jude se li ki te voye tout mesaj yo avèk, se li ki fè, pa fotografi non, videyo pou nèg yo, lòt bò a. Ti Jude gitaris, se frè nou, se pitit mwen tou. Menm jan a Mika, lè misye aprann nou nouvèl sa a e ke misye ap voye videyo, Pascal ap voye videyo pou mwen, m te pral jwe a 2 vè 10, depi 6 è, m gon blokaj. E m santi m te tèt mwen bagay, men erezman ke mwen jwe pou misye avèk je fèmen, avèk tout nanm mwen. Mwen jwe yon mizik ki rele Non au racisme, ke tout moun yo chante nèt. E nou te di kote misye t ap pèfòme devan 17 mil moun, ke vwala ke misye efontre, bagay konsa. Nou te pale avèk Daniel Bellegarde de sa. Donk, piblik la te vrèman avèk nou. Donk, sa pèmèt nou fè yon pi bèl pèfòmans. Trè byen. Misye anlè a, misye ap gide nou. Kote w wè misye ye la a, misye, li, nan mizik li te di a, li te di, si m te gen zèl, se vole m santi m t ap vole, epi mwen t ap wouze e bèl ti flè ki anba solèy. Nèg sa gen yon seri de pawòl ki desann nan bouch li, m ap mande m si se, m konnen se pitit Lyonel, misye ti rat pa fèt san ke. Ou konprann? Men bagay yo soti rapid e dous nan bouch misye. Se yon bagay terib, misye gen yon sans mizikal trè elve. So, malgre, malgre, malgre tout siksè ke misye genyen Kanada, misye te genyen, misye still genyen, y a pas sortir de là, Misye deside vag sou Kanada pou l antre Ayiti, li di w fò l vin ranje peyi l. Se fò, hein? C'est très fort de la part d'un artiste. Mwen menm mwen te twouve sa ekstraòdinè. Mwen di se pa posib pou ap retounen Kanada, pou ap retounen Ayiti. Karyè sa ou genyen an Mika, ou gon karyè ekstraòdinè. Misye di m a, fò m tounen, m ap ranje peyi m, m pral dèyè ranje peyi m, m pral fè tout bagay, m renmen peyi m, bagay m di, mwen menm tou m renmen peyi m. Trè byen. M wè peyi a pa òganize. Misye di wi, men mwen m pral mete òganizasyon, m pral fè adwat, m pral fè agòch. Wow. Wow. Efektivman, li desann, li fè sa l kapab. Wow. Bagay sa touche m enòmeman. Ou sot tande Carl Frédéric Bergman la toutalè a, ou sot tande David Dupoux, ou santi ke nèg yo te gon anvi de s'exprimer, on anvi de mete yon seri de bagay deyò, e akoz de non sèlman ce qui est arrivé à notre ami défunt Mikaben, men osi reyalite peyi a, jan y ap viv nan peyi a. Mwen menm se menm bagay la, reyalite peyi a sa fè m mal. E m panse ke se pa posib ke yon pèp pa ka antann li. Paske moun nan pèp la, yo pa bezwen anpil, Evens. Yo bezwen yon ti travay, yon bon ti manje pou yo manje, lopital pou yo geri ak fanmi yo, e ledikasyon an priyorite. E se bagay depi sou Duvalier ou nèg wè ke fòk gen edikasyon nan peyi an priyorite, lekòl, lopital, bagay sa yo. Epi pou moun nan gouvènman yo sispann vòlè. Se yon bagay ki enkwayab. Pou chak prezidan k pase se vòlè y ap vòlè. Chak, tout gouvènman se vòlè y ap vòlè kòb pèp la. Yo pa fè anyen pou pèp la. Sa fè m mal. E m wè lè Ti Kal Frederic ap pale, e y ap pale de milat avèk bagay, mwen menm mwen pa konprann anyen. Mwen menm granmè m nwa kou lank sou bò, epi blan kou lank, blan kou koton sou lòt bò. E pa fwòt mwen, mwen menm. Donk, e granpè m fè lagè de lendepandans. Rantre depi 1700 e kèlke, m pa wè poukisa gon inang lakay mwen pa janm gen edikasyon pou montre nou koulè, pa gen sa. Lakay nou se live and let live. Tout moun pou manje. M renmen sa. M renmen mesaj sa. A wè, se tout moun ki pou manje. E se konsa nou toujou viv. Se konsa m edike pitit mwen, se konsa ke granpè m te edike nou. Superbe, superbe. Tout bagay. Superbe, Toto. Superbe, superbe. Superbe. E Toto, lè a prèske, pratikman rive sou nou la, e dènye, m gen plizyè lòt moun pou m ta pran, men m pap, m ap oblije mete yo pou demen. Mwen pral pran maestro, dènye moun ke m pral pran la, se maestro Fabrice. E, ay, ay, ay. Epi, maestro Fabrice, oh! Kenbe rèd. Rèd kòman pwason. Babaj. Trè byen, trè byen. E maestro a genlè fèk reveye, misye nan otèl. E misye nan otèl, misye genlè fèk reveye. Maestro a gentan di m please no video. E bon, m pral oblije pran yon ti. Ah, se pou l reziyen l, se pou l reziyen l. Se pou ti, li pa ka pa fè l. Se pou l reziyen l. Pito nou lèd nou la. Wè, li petèt vle fè l audio. Men Ti Lyonel ki fèk parèt la, Ti Lyonel Benjamin. Ti Lyonel, kòman w ye, brother? E m kite. Oh, Ti Lyonel. Monchè, Ti Lyonel, m avè w par la pensée. Mwen bagay avèk papa w a manman w. Epi mwen fè sa m kapab pou kouzen w. M renmen w. M renmen tout fanmi an depi nou piti. Kenbe krèkteman ti gason. Fò kenbe fèm, paske fòk ou pase. Nan kesyon m pèdi frè m tou, m ka di w, se yon bagay k ap rete w jis tout lavi. Janjan frè m batè e Caribbean Sextet, mwen pèdi l, m t oblije jwe le landeman lantèman misye. Donk m pa bezwen di w. Waw. Waw, waw. Menm nan sitiyasyon sa a, se krèkteman pou yo kenbe toujou, Toto. Waw. Se gwo koze. Wi, fò Ti Lyonel kenbe krèkteman, misye konn bagay la. Misye konn avèk Toto, fò l kenbe krèkteman. Toto, nou pa sou griyen, nou pa sou l oblije souri. Toto, nou pa sou griyen dan, nou pa sou ri tou. Oh, oh! Enben, tout fanmi an, mwen menm m ap fè yo souri ofiramezi. Krèkteman? Krèkteman. Mèsi, Toto. Se fanmi yo ye. Mèsi, Toto. M pral tcheke Maestro Fabrice pou n fini paske li gentan prèske 1 è la. Mèsi, Toto. Anpil, anpil lanmou pou ou, Toto. Anpil lanmou. All right. Mèsi, Evens. Voilà, se te Toto Laraque, youn nan Living Legend ki te avèk nou. N ap remèsye Maestro Reynaldo Martino. N ap remèsye Maestro David Dupoux. N ap remèsye maestro Dady Beaubrun. N ap remèsye osi maestro Carl Fred, Carl Frédéric Berman. N ap remèsye, n ap remèsye Toto Laraque. Kite m al tcheke Fabrice, maestro Fabrice la pou nou fini, paske pratikman, n ap oblije bay maestro Fabrice 5-10 minit lan, paske se yon okazyon espesyal, wi, toutafè. Se yon okazyon espesyal.